Amèn. Aswè a nou non sèlman nou sou tout rezo sosyal yo, e nan kèlke minit ankò nou pral konekte avèk Radio Grace FM, e paske gen moun ki dwe tande temwayaj sa yo. Amèn legliz. Se siyal yo n ap tann paske alò nou gen emisyon nan radyo sa chak mèkredi swa de 8 è e jiska 9 è. Donk aswè a nou tou konekte ansanm avè yo pou ke gran piblik lan kapab benefisye de la grandeur de Dieu. Amen. Gade yon moun sou kote l, di w, granmoun nan gou wi. Gade yon lòt moun ankò, di m di w granmoun nan gou wi. Granmoun nan pwisan wi. Ah. M kontan pou ou menm ki nan espas sa e k ap jwi de temwayaj sa yo. E silvouplè, m pa vle moun monte desann, m pa vle distraksyon, m pa vle timoun ap monte desann oubyen fè bwi. Si gon timoun k ap kriye, tanpri silvouplè, fè yon ti deplase ansanm avè l. Amèn. M pa ta menm bezwen di w sa, se pa vre? M pa ta menm bezwen di w sa. E ou konnen pou w fè sa. Amèn. E nan kèlke minit ankò, n ap kòmanse entèvyou nou yo. Men m vle raple w ke n ap selebre katriyèm anivèsè nou. Amis des ondes ki ap tande nou, e nou se Hosanna Tabernacle de Grâce, ki lokalize l a Santiago, k ap selebre katriyèm anivèsè l. An out pase, nou t ap selebre sizyèm ane legliz Ozana a kapital, ankò anndan Sendomeng. Donk, semèn sa a, se semèn Santiago. Èske Santiago kontan? Oh, amèn ou an pòv. Èske Santiago kontan? Amèn. Mwen wè nou se yon ekip moun ki pa pran defi nan men Abinadèl. Amèn. Mwen pa pran defi. Amèn. Men nou gen kwalite gwosè Bondye sa nou genyen pou nou ta pran defi nan men ti Abinader. Amèn, wi legliz. Donk, menm lè nou nan peyi lan, men Dye di kote nou mete pye, li ban mwen ni kòm eritaj. Amèn, amèn. Li ban mwen ni kòm eritaj. Donk, nou beni le non de Dye aswè a pou yon lòt okazyon pou nou chita avèk frè Yvenson Etienne, ke yè swa ou te fè yon konesans avè l. Amèn. Ou te fè yon ti konesans ansanm avè li. Donk, aswè a, nou pral konnen li un peu plus. Nou pral kite le Seigneur dirije li nan temwayaj li. Bib pa nou an di ke lè n temwaye, nou libere. Amèn, legliz? Pale avè m, pale avè m, pale avè m. Genyen libète nan temwayaj. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. Donk, li enpòtan pou ke nou temwaye, nou pa vle rive nan syèl la avèk peche sere anba zong nou. Amèn. Pale avè m non, ban m amèn nan non. Èske w konnen ap gon jijman pou lè kwayan, pa vre? Bib lan di sa, devan le trône bema de Christ, ebyen, mwen avè w ki se kwayan, n ap gen pou n bay kont de sa nou fè etan dans ce corps. Donk, se enpòtan pou ke avan ti je w fèmen, pou mande Seyè a padon pou tout sa w te fè ki pa t fè l kontan. Donk, ankò yon fwa, m poko wè yo ban m siyal monte, men nou salye nou dans le nom de Jésus de Nazareth ankò yon fwa. E pitit gason mwen, kòman w ye? Bonswa legliz, avèk Jezi pastè nou anfòm. Gloire à Dieu. Nou kontan e tande sa. E yè swa nou te kòmanse viv e la présence de Dieu nan lavi ou, e nou te kontan yè swa e jan w salye granmoun nan, e avan w te lanse, avan w te kòmanse, e ou te pale e de la puissance de Dieu. Amen. Donk ki fè ke nou santi ke puiske ou se youn ki t ap flannen dans le monde des esprits, e sètènman ou fè fas a ample pouvwa. Donk si ou ka deklare la puissance de Dieu, donk sètènman vous avez vécu, vous avez fait des expériences avec Dieu, e se de sa nou pral pwize aswè a. Donk avan nou kòmanse, fò m di w yè swa, m priye pou ou. M priye pou ou avan temwayaj lan, paske m konnen ènmi an. M konnen ènmi an. E yè swa nou pran n pa sipriz yè swa, men aswè a, m pa bezwen konn kèlkanswa sa ènmi an ta prepare, men syèl la gentan desann. Gade yon moun di syèl la gentan desann. E kote syèl la desann, baka pa ka kanpe. Ban m yon amèn la. Amèn, amèn, amèn. Donk, yè swa nou priye pou ou, men m aprann yè swa egalman ou te an difikilte. Ban mwen chita un peu anfas ou pou n kapab, kisa k pase yè swa? Apre ou fin temwaye a, donk avan nou kontinye vrèman avèk temwayaj ou, kisa k pase yè swa? Donk, mwen rantre lakay mwen, mwen panse li te prèske 10 è, lè yo mennen m ale a. Mwen rive, donk, mwen te gen yon kou ke mwen toujou swiv an liy. Epi mwen te jis, yo voye mesaj an ban mwen, donk m pa t gentan swiv li. Epi mwen rive, mwen t ap pale avèk yon pwòch, alò ki te nan menm branch lan ansanm avè m. Lè w di branch lan, fò w pale klè pou moun yo konnen, ki te nan monn envizib ansanm avè w. Egzakteman. Donk, m te jwenn apèl manke l pandan tout jounen an, m pa t disponib pa telefòn. Epi lè mwen rive, pandan ke m pral rele yon manm nan fanmi m, epi apèl pa l monte. Epi nou fè yon 40 a 45 minit ap pale. Epi aprè, mwen menm, mwen al benyen. Lè mwen kouche nan entèval minui, m panse dòmi pran m. Epi, m rive yon moman, donk, m santi ke m ap swe, tandike nan tèt kabann nan gen yon vantilatè. M di sa, men m pa ka pale. E m ap swe, m pa ka pale. Epi m santi anndan kay lan. Donk, sa m ap di an, mwen nan nivo ke m te rive an, donk, m gen posibilite kòmsi m wè espri a. Kòmsi imedyatman ke l la, se kòmsi se jan w wè l chita fas a fas avè m lan. E m santi anndan chanm kote m ye a, espri yo debake. Men m pa ka pale. M vle di yon bagay. Men m vle rele dam ki nan chanm prensipal la, men m pa kapab. Epi, m ap fè rezistans. Epi, espri yo ap pale avè m. M ap tande sa yo ap di a, men m pa ka bay yon repons. Men se pa rapò de kèlke choz nou te pataje nan maten e pral rive dan lasware. Donk, sa, li menase. Donk, m ap reziste pou m ta di yon bagay, m pa kapab. Epi, nan kè m senpleman, m jis di, le sang de Jésus. Sèl sa. Epi, m santi m soulaje, epi m santi men yo fonksyone, epi m santi ke m ka di yon bagay. Epi, piske m te di l nan kè m, m di m ka di l a bouch mwen, m di, le sang de Jésus. Epi, lide m di m parèt nan fenèt lan. Yon sèl entansyon, se lage kò m anba nan fenèt lan. Epi, m pran telefòn mwen, m rele gwoup entèsesè a, m rele plizyè ladan yo, m pa ka jwenn yo. Epi, sou twazyèm apèl ke m bay sè Naomi, li tounen m apèl la. Epi, li vin met sè Mala sou liy nan, yo kòmanse lapriyè avè m. Men, y ap lapriyè avè m, espri a toujou ap kominike ansanm avè m. Pandan y ap, kòmsi yo vin pa nan chanm nan ankò. Yo vin a distans, men a distans, gon reyon k ap fèt pou m ka tande sa y ap di, kòmsi te fas a fas avè m. M ap repran sa m di w la. Donk, lè espri a ap pale avè m, donk, piske gen lapriyè kote m ye a, donk, l ap a distans, avèk reyon, m ap ka tande tout sa l ap di m nan. Epi, li pral fè 3 zè, epi yo pral lèse m, epi m kontinye, m chita, m ap swiv, aprè sa dòmi pran m. Men, sa ke m fyè, se paske nan kè m, m di le sang de Jésus. Frape men w pou sa. Oh, kot legliz la? Frape men w pou sa. Le sang de Jésus. Ou pa ta imajine ki pwisans ki gen nan le sang de Jésus. Amen. E se pa yon aza tou non. Bon, ki fè talè a madan pastè chante le sang de Jésus. E li pa t ko menm konn sa, ke li te konnen byeneme a te angaje, men li pa t konnen li te di le sang de Jésus. Donk, wè kòman Dye travay, pa vre? Amèn. Donk, yè swa, pou nou ta fè yon ti pou nou ta rekapitile un peu, ou te pale de yon kwazad, se lè w te rive. Men avan sa, gen kèlke choz ou te di ki mande yon ti atansyon. E youn ladan yo se, nan vandredi lè w vin la, se pa lè sa w te konvèti. E sanble, nan misyon w t ale nan lòt legliz lan, pòt fèmen an, sanble, ou te gen transfè oubyen m pa konnen, e lè w ateri isi an, se avèk ki objektif ke w t ateri isi a, legliz la? Trè bèl kesyon. Avan ke mwen rive sou kesyon an, pastè, donk, pèmèt aske mwen di pèp la sa. Youn nan bagay ki toujou atire m, ke m te toujou swaf pou m vanje, se pastè. Pastè, pou vanje pastè. Byen si, sa kòmsi lòt moun, m pa di yo, yo te toujou nan bidjè m, yo te toujou nan pwojè pa m, m te toujou gen misyon pou yo. Men, antanke yon imen, lè m pral retounen nan le monde invisible ankò, donk se sa k te plis enterese m, pastè. Donk, lè ke mwen te gen misyon pou legliz sa kote mwen t ale a, sa m fin fè a, m te di ke mwen gen yon regrè, m gen yon remò. Donk, m ap tou touche pwen sa. Mwen, sa se karaktè pa m. M se Yvenson Etienne. M pa pral kriye kòmsi pou m di w m regrèt de sa ke m fè. Si m te vòlè chèz lan, m aprann pou m pa vòlè chèz lan ankò. Sa vle di si ke yon moun wè m ap pale kòmsi m pa, e pa kriye k pral pwouve ke m regrèt de sa ke m te fè yo. Lè m lakay mwen, pa gen moun ki konn kòman m santi m. Lè m wè moun ap adore Bondye, lè m ap gade timoun, lè m ap gade yon pakèt jèn gason, donk sa touche konsyans avèk sa ke m gaspiye yo. Amèn. Donk m pa oblije kriye pou moun wè ke m regrèt avèk sa m fè yo. Men sensèman, si ke m te ka gen yon machin pou m te ka remonte letan, pandan m ap pale avè w la, m t ap fè l dè milye de fwa pou sa ta refèt, pou m pa ta janm komèt jan de ak sa yo nan vi m ankò. Men m espere ke. Amèn, amèn, amèn. Rezon k pèmèt aske m vini, lè Jakòb di m konsa, e pastè legliz li dis, pastè legliz li dat. Donk, avèk entansyon lè m al nan premye legliz la, m panse m t ap jwenn pastè a. Paske si m te jwenn li, m pa t ap just mete sa m mete nan pòt lan pou m ta fè tout lòt bagay yo. M pa t ap fè yo. Paske sa k pastè a m t ap tou pran. Sa ka rive ke m te gen dwa pa t ka pran l tou. Amèn, amèn, amèn. Menm si ke m jèn, nan etap ke m te rive a, m panse ke si gon lòt nivo, se ke le dyab genlè te pral fè kreye l. Paske se nan dènye etap la m te ye. Alò, si te gen yon lòt klas, m panse petèt an 2024 oubyen fen ane 2023 la yo pral mete l. Paske m pa kwè ke te gen yon lòt klas non. Tu as quel âge? Alò, se yon, m gen 24 an. M pral gen 25 an. Wi, alò lè m di quel âge an, alò pou moun di ki, m mande w laj ou, nou pa nan mistik ki fè m mande w laj an, ou souri men se pa la nou rive. Ok, m gen 24 an. 24 ans e deja ou atenn somè sa a. Dans le monde invisible. M te. Te, te, te. Amen. Mèsi pou koreksyon an. Mèsi pou koreksyon an. Men pou arive la, pitit gason mwen, yè nou pale de, bon, yon timoun ou te pran, se te premye eksperyans ou. Men ta sanble eksperyans lan masiv. Ta sanble achiv lan, libreri an nan eksperyans yo enòmeman laj, gran, ki fè ke a 24 an ou atenn somè sa. Nou prale nan liy yo, donk ou te poze m yon kesyon, m ap reponn li pou pèp la. E sa k pèmèt aske, a ki objektif ke m te rive la, isi an. Donk, lè Jakòb di m ke legliz li an ka ban m solisyon ke m ap chèche a. M pa kwè l konn sa m ap chèche a. Men, raple ke m te di yè swa, pou mwen menm apre eksperyans sa, m kòmsi s on moun ki t ap konte segonn pou te jis trepase. Paske nan mwen menm, e kòmsi m s on moun ki pa t wè lavi, m pa t wè yon vi ankò devan m. Epi, m pa reziste. Alò, ou pa t wè vi an akoz ke ou te regrèt sa w t al fè a. Non, sa fè 1. Anplis tou, m te deja gen yon kontra. Ou te deja gen yon kontra. Paske non sèlman ke m fin wè ke tout sa ke m fè deja, e non sèlman ke sa m fin fè a, m vin santi ke m nan yon dimansyon, Sa se pou la premyè fwa nan vi m, m konsa. M di, pou ki rezon ke m oblije rete sou tè sa ankò? Pou ki rezon ke m pa pase nan lòt etap, m kite tè sa, pèsonn moun pa wè kote m ye. Donk, Alò, n ap tounen talè, wi, sou kontra, paske ou pale de kontra, ou te gen yon kontra, donk n ap retounen sou sa. Se akoz de kontra k pral pèmèt aske m vin destabilize, epi m vin gon remò, m di poukisa m rete sou tè sa ankò? Alò, kontra, c'est quoi? Donk, n ap gentan vin sou li. Wi. Men n ap rete nan rezon k fè m vin isi a. Ok. Epi, Jakòb ensiste, m di pa gen okenn pwoblèm. Li rele moun yo, m asèpte, m vini, epi m kòmanse pale avèk yo. Men yon sèl bagay, m panse ke lè l di m pastè legliz lan pa la, m ap jwenn yon lòt pastè. M pa janm met nan tèt mwen kòmsi legliz lan pa gon pastè ki la. E m rete, lè y ap pale avè m nan, m panse Alfred s on pastè. Paske m pa fokis sou Mala ankò. Paske l ap pale, se Alfred k ap pale avè m, m di bon, jan moun sa ap pale avè m nan s on pastè. M jis ap tann, gon mo m ap tann nan bouch li. Paske imedyatman ke m te jwenn mo a, e, bon, petèt m pa konn sa k te ka pase tou. M pa konn sa k te ka pase. Sa ka rive ke m te gen dwa di m bezwen sot deyò, pa gen moun ki te ka fè m ret anndan. Paske imedyatman ke m te sot deyò, la nou t ap goumen. Nou t ap ka goumen, wi. M pa konnen longè ponyèt pa l, men nan epòk lan, nou t ap batay. Nou t ap goumen. Wè, nou t ap batay. Paske sa, jiskaprezan m ap pale avè w la, m panse ke chak grenn moun k ap tande m, jiskaprezan, m poko janm ka gen konfyans nan okenn pastè. M pa di, m anvi fè pastè yon kredibilite. M anvi alèz avèk yon lidè. Men pa rapò de sa k pase an, jiskaprezan m santi anndan m toujou gon malin. M toujou santi ke tout krim sa yo m fè, se atravè de legliz. Tout sa ke m venki, kòmsi fanmi m gon zam prente nan tèt li. Jounen jodi an m ka rive nan yon enpas kòmsi pou m ap gen yon remò. E kòmsi m santi ke m pa yon moun menm jan ak tout moun. E kòmsi m santi ke m son, kòman m te ka dekri tèt mwen? Se akoz de legliz, se akoz de pastè ki pèmèt aske m vin konsa. Pandan w di sa, m ta vle nou fè koneksyon pwen yo. Egzat. Paske gen de bagay ke w di moun yo ka pa konnen, tankou kontra ke w pale de li talè la. Men m santi nan fason w ap pale an, sanble ou te gen yon eksperyans anndan legliz, ou te gen yon eksperyans avèk yon pastè. Donk, ann pati de la, paske yè swa, se lè w te rive, kote w te konvèti an, nan twazyèm jou kwazad lan. Donk, ann nou pati de la, epi w a anbranche egalman sa m santi ki te yon doulè, e ki kite yon sikatris egalman, petèt kèk eksperyans doulourez avèk yon legliz, yon pastè kèlkonk. Donk, ann ale la. Twazyèm eksperyans ke m pral fè nan kwazad lan, m pral arive konvèti an. Donk, se te gen plizyè pastè anndan. Epi, aktivite an tou kanpe, paske moun yo pral plonje dan lapriyè ansanm avè m. E, sensèman, ak tout mwen menm, lè m fin resevwa kou a nan do a, m konvèti. M abandone tout bagay. M abandone tout bagay nèt. M konsyan ak mwen menm ke m asèpte Jezi. M kòmanse dans le ministère, m plonje nan fòmasyon, yo voye m nan fòmasyon, ret nan fòmasyon, jene, lapriyè. M gon lekòl ke m te ye, donk gen lòt moun ki te nan mond envizib osi. Alò chak ane, m konnen ke yo toujou ap pran timoun lekòl lan yo bay. Donk, Donk chak ane. Chak ane, antre 4 a 5 timoun. Chak moman novanm. On lekòl ki te nan zòn kote w te ye, Miragwàn. Egzakteman. Donk chak novanm, yo bay antre 4 a 5 timoun. Egzakteman. Seyè, nou nan novanm, e nou bloke sa dans le nom de Jésus de Nazareth. Nou bloke sa nan zòn Miragwàn, nou bloke l sou tout peyi Dayiti pou tout timoun kapab viv tout tan ke w te dezinye pou yo viv dans le nom de Jésus de Nazareth. Kontinye, gason. Epi, lè m nan ministè, m vin batize. Ou te batize? Bien sûr, m batize nòmal. Fanmi m kontan, donk fanmi m ap rejwi, zanmi, pwòch, legliz lan kontan. Donk. Men fanmi w tou te gentan konnen? Bon, wi, manman m te vin, wi, kèlke moun te vin okouran. Bon, wi, petèt, wi, manman w, paske. Moun te kòmanse, kòmsi a tout, lè moun vin okouran, moun vin pè m, donk m vin santi m malalèz. Ok. E pandan ke mwen vin rive yon moman ke m al fè kwazad nan lekòl sa, avèk yon gwoup jèn gason. M kòmanse fè kwazad, moun kòmanse ap konvèti, bon, ekstraòdinè. Se aprè ke m fin fè 2 kwazad, pandan m monte Pòtoprens pou etid mwen, yo envite m vin preche yon kote ki rele Lakolin. Mwen al preche mesaj lan nan yon kwazad. Lè m fin preche, m t ale avèk yon gwo bidon dlo yo. Epi pastè a, li ban mwen yon bidon dlo, yon bidon ji. M pa pran ji an, m pran dlo a. Epi l ap pale ansanm avèk mwen, m ap bwè dlo a. M santi pandan m ap bwè dlo a, m santi dlo a kòmsi li enpe lou. M santi ke li pa kòmsi dlo a akonpanye avèk yon lòt bagay. M di, oh, pastè, sa k pase dlo a la? Li di, ah, m santi dlo a lou. Li di m non, dlo a se petèt li gen dwa ekspire, ou konn konpayi, ou konn kòman Ayiti ye, apre sa l frape do m. Epi m pa met nan tèt, m pa met anyen nan tèt mwen. M deplase m al lakay mwen nan entèval 10 è, m prèske rive bò 11 è di swa lakay mwen. Pandan m nan baryè lakay mwen, paske lakou an te klotire, gen gwo baryè, m ap ouvri pòt lan, telefòn mwen sone, li rele m, li di m konsa, èske mwen lakay mwen oubyen m sou kabann lopital? Kilès ki rele w la? Pastè kote m t al preche a. Pastè, ok. Epi, sensèman, sa k monte nan tèt mwen, m panse se, li panse gen kèk aksidan ki fèt sou wout lan, piske se nan nwit ke l te ye, li panse ke m te gen dwa ladan. Donk, li mande w si w lopital oubyen oubyen m lakay mwen. Si w lakay ou. Epi m antre m kouche, vant mwen ap fè m mal. M antre nan kwizin nan epi te gen yon krich ki gen dlo ladan l avèk bwapen ki bon pou vant fè mal. Epi mwen itilize l, anyen pa fèt. Sa nan vandredi. Nan lendi, m endispoze, m fè 4 jou nan koma. Fè 4 jou nan koma. Aprè sa, lè m vin dekouvri se yon pwazon ke m pran, m poko gen ògèy, m poko fache, m poko nève, m toujou rete nòmal. Epi m kontinye lapriyè. Epi m al fè yon lòt kwazad ankò. Pandan m nan kwazad la nan jedi, m fin preche, epi m endispoze. Epi yo fè emergency, yo voye m an Repiblik Dominikèn, vin kapital, m vin pran swen. Fè 15 jou isi a. Pandan 15 jou sa, m pa prèske lapriyè. M ap reflechi. M ap reflechi. Pandan m ap tounen lakay mwen, m sou fwontyè a, m resevwa yon apèl de pastè a k ap pale ansanm avè m. Alò, se toujou premye pastè ki te ba w pwazon an. Egzat. M tande tout sa l di m yo, aprè sa m rakwoche. Epi se nan moman sa m tande la voix du diable ki di m, m te di w moun sa yo pa fyab. M di, m nan machin nan m prale. Lè l fè 11 è di swa, pandan m nan anndan chanm lakay mwen. Pandan jounen an m nève, m fache, m an kòlè. Paske imedyatman kan w an kòlè, donk le diable jwenn yon twou. Li jwenn yon vid. Amen. Imedyatman w kòmanse nève, w ap di nenpòt kwa, le diable rantre. M vin kòmsi m vin enkontwolab. Bò 11 è di swa, pandan m anndan chanm mwen, m jis frape men m. M fè anndan chanm nan pran dife. Ou frape men w. Anndan chanm nan pran dife. Anndan chanm nan pran dife. Kòmsi anyen p ap boule. Pa gen anyen k ap boule, pa gen anyen k ap boule, se anndan wouj. Anndan wouj ak dife, paske kòmsi tout gran fòs ke m te genyen deja yo, li vin miltipliye. M pa ka eksplike w nan ki nivo, pastè, men nan moman sa, m te santi m pwisan. Se pa nenpòt pwisans ke l te ye. Epi, yon sèl bagay ki te nan tèt mwen, se te detwi pastè a. Sou 5 jou, m detwi l. Sou 5 jou, ou detwi pastè a. 5 jou. Non sèlman ke m tiye pastè a, e m kraze legliz la. Bon, m panse kounye a, ap toujou gen blòk ki toujou kanpe legliz la. Men kòmsi legliz la pa egziste ankò. Èske sa pa janm vini w a lide ke piske w te deja nan monn envizib epi w kite w vin konvèti, èske kou sa a, kou pwazon an, èske se pa an je monn envizib pou ke w te retounen ankò? M panse ak sa tou wi. Ou panse a sa tou. Men li minim. Paske nan moman imedyatman ke m fin konnen se yon pastè k ban m pwazon an, m pa gen lide panse avèk sa k te pozitif. Kisa ke le dyab te vle, kisa ki se plan du diable, etc. Sa yo m vin pa, sa pa nan tèt m ankò. Paske sa k vin nan tèt mwen se brize tout pastè m jwenn sou chemen m. Se sa. Apre 5 jou a, pastè a mouri. Nan dimanch, m al legliz lan, pèsonn. Gen moun ki wè, yon predikatè, yon predikatè. M salye yo nòmalman, m toujou predikatè pou yo menm. Paske w te konn preche levanjil. Egzakteman. Bon, m ap gade yo nan je, k ap ranpli. Tandis ke premye bagay ke m fè lè m parèt legliz lan, se ke m anime majorite moun ki legliz lan. Donk, Lè w di anime an, ou fè yo ap pale an lang. Depi se moun, non, se pa sèl pale an lang, non, non, non. Imedyatman ke m parèt, chak moun anndan ke m ka kontwole yo, m enjekte tout lespri anndan yo. M fè apèl avèk dè milye d'espri ke m fè l anvayi legliz la. Pastè ki te pral preche an, misye di li pa preche ankò. Ki di legliz lan gen ijans, li pa preche ankò. Epi nan menm moman, gon dyak ki pran lapawòl, ki di donk li pa t prepare, li ka di de mo, etsetera, etsetera. Aprè, jèn fi, jèn gason kòmanse ap kite legliz la, lòt direksyon. M asire mwen menm an pèsòn pou chak grenn moun ke m di kite legliz la, mwen pou m fè yo kite legliz. E pa tout ki arive kite. Paske gen moun ki t ap fè levanjil anndan. Gen moun ki t ap lapriyè. Paske gen yon sèvant pandan m anndan ki vin gad, m pa konn kote l sòti, li vin gade m nan je. Li fè m, hum! M di konsa, ou vle di m yon bagay, sè? Li di m, non, sèvitè. M di, pa de pwoblèm. Epi, aprè, youn nan bagay ke m pral make, ki make lespri m, se ke m pran 4 a 5 jèn fi nan epòk la, ke m fè yo vin devni ajan lemonn envizib nan zòn nan, kontwole tout espri, ki kontwole tout legliz nan zòn nan. Ou anwole 4 a 5 jèn Epi zòn sa, zòn sa m pa bezwen met pye m ladan ankò. Paske m gentan gen ajan pwòp ajan pa m ki sou kontwòl pa m tou. Paske la m kòmanse, non sèlman ke m te deja yon chèf avan m vin konvèti, men kounye a, m pa yon senp chèf, m vin son lidè. Son lidè. M te yon lidè. Paske kounye a, piske m detwi pastè a, nan menm moman m detwi pastè a, m resevwa yon grad. Chak grenn pastè ke ou fè chite, chak grenn pastè ke ou fè kite legliz, chak grenn pastè ou fè k ap mennen yon vi de banbòch, grad w ap pran. Ou pran grad. E sa fè ke m di w si gon lòt etap ki egziste dans le monde invisible, petèt m gen dwa pa t konn chanm sekrè sa. Oubyen si l ap fèt, l ap fèt an 2024 lan. Donk sa pral eksplike mentnan atitid ou e a fas o pastè paske e ou fè yon eksperyans e ki brize kè w, ki brize lespri w, padon, e ki jiska prezan kite w avèk de sikatris. Donk lè w retounen nan monn envizib lan, ou pran sa kòm pwojè. Exactement. Donk mentnan, se anndan pwojè sa a ou t ale nan lòt legliz lan pou w al frape. E pou m sensè avèk nou, m p ap ka di n ki legliz. M panse ke sa se yon sekrè pwofesyonèl li ye tou. Donk pou m pwoteje chak grenn moun ki la ka wè ke m fin di w ki legliz, men bon, ou pral moute sou WhatsApp la, pitit tèl legliz la, ou pral fè sa, pase legliz, wè, m garanti w ke gen de seri de moun ki legliz. M te di sa yè swa, ki pa gen anyen a vwa avèk yon vi kretyènte. Ditou. Ki jis vin legliz, k abiye senpleman. Gen moun ki te gen dwa konvèti jodi an, m di w, ki gen dwa gen dizan legliz, li gen 9 an, 10 mwa depi l chite avèk Bib nan men. Espere ke legliz lan make sa, e chak grenn moun k ap tande m espere ke w make sa. Amen. Wi, nou vle salye Ami des Ondes k ap koute emisyon an. Vous écoutez la parole dévoilée e avèk zanmi w Doktè Steeve Saintus e ki ap fè yon ti pale avèk yon jèn frè, Yvenson Etienne, e ki si viv yon vi entre la terre et le monde des esprits et que Dieu fait grâce, li sove lavi l. Donk nou sot mentnan nan legliz sa kote w ale an, ou pa jwenn pastè an, epi kounye a w ateri bò isit lan. Bon wi, lè m ateri, donk, yo lapriyè avè m. Alò m te gen yon bag mwen remèt li nan menm ensta. Ou te di sa yè swa, ou remèt bag lan. Paske m te bezwen debarase m. M fin remèt li. Men yo di m tou ou te remèt bag lan, men ou te kenbe yon pyè. Non, sa vle di ke m te gen yon premye bag ke m te bay ki pa t gen pyè ladan. Ok, yon premye bag. Se dezyèm gwo bag lan ki te gen pyè ladan ke m te kenbe pyè a. Ok, men bag sa yo, ki itilite yo? Chak grenn bag oubyen chak choz ke mwen itilize l gon siyifikasyon. Chak choz. Li te mèt yon rad ki te sou mwen m mete l pou yon rezon. Si m ap sòti m pral yon kote m ap mete tèl mayo m konn poukisa m mete l. Avan m sonje pafwa m konn ap mache nan Santiago a oubyen m pral yon lòt vil, m jis nève senpleman oubyen m an kòlè. Se moun santi ke pou m fè san vèse. Il suffit ke m wè yon machin ap kouri ak tout volim ni oubyen machin nan te mèt te kanpe, yon lòt machin, fè yon lòt machin vin frape ladan l, tou senpleman ke sa m bezwen wè a se san. E imedyatman ke m wè san, fòk m goute l, se sa m te bezwen debarase m avè yo. Imedyatman ke moun nan mouri, fòk m pike l pou m pran san l. Paske se sa ki yon priyorite pou mwen. E sa k fè ke m te tyen aske pou m rankontre ak pastè kote m t ale a. Paske non sèlman ke legliz li gen isi yo, donk le monde invisible deja gen kontwòl yon pakèt ladan yo. Men kote an, sa se yon ka espesyal, se sa k fè se mwen yo te voye sou tèren an. Paske m se yon ajan espesyal. Men lè m rive malerezman, m pa jwenn legliz la an fonksyon. Men sa m te bezwen fè a m fè l. E gen yon rezilta ki jwenn. Ou jwenn rezilta nan sa w t al fè legliz la. Sa fèt pase nan vandredi, nan lendi, dan la sware, donk gen yon rezilta. Paske pa bliye ke sa fèt nan vandredi, nan dimanch maten gen legliz. Tout moun legliz lan ap vin legliz. E sa k devan legliz lan se pou chak grenn moun ki pase ke sa moun ke n bezwen, le monde invisible bezwen, l ap pran l. Sa k, alò, sa ki vin gen dan, sa k pa vin regle anyen k serye a. Alò, m pa ka konprann pou Bondye santi bon konsa pou vin la, se dan w vin griyen. Non. Ou kwè n tande sa a? Non. Sensèman, pastè, gen moun ki anndan legliz, sensèman, l se yon inosan, li pa konn kòman l fè dans le monde invisible. Sensèman gen moun ki la, li ta vle adore Bondye. Li santi ke anndan l vle adore Bondye. Men tèlman ke lespri, le monde invisible antoure lespri l, li pa konn sa l ap regle. Li son kòmsi li vin pèdi. Vrèman vre, li vini, li priye, li leve men l anlè, l adore men kou l rive lakay li, konsekrasyon l pa ka fè l. Sensèman. Si le. Mwen, predikatè ap preche wi. Non. Alò se frè Evenson nou gen aswè a. Nou poko gen predikatè aswè a. N ap retounen nan, Donk, nan. Vini m vini an, pou mwen m panse ke sèvitè a se te yon pastè. Men se lè m poze kesyon, m di m ala, kiyès misye ye menm? Li di m se yon frè. M di li pa pastè? Li di m non. M di a ok. Ok, pa de pwoblèm. M konprann. Epi, yo, bon, m koupe, pou mwen menm m fin pale. M pa gen grand choz ke m t ap di ankò. Epi yo, anvan m ale, yo di m èske m vle asepte Jezi. M di, byen si, wi, m te vle sa. M te vle sa. Epi yo lapriye avè m, bon, jan ke m te esplike nou an, m fè tantativ pou m te ka kwape yo toulede, m te ka fè yo fè yon sèl, men lè m gade m wè yon pakèt moun anndan. M wè yon pakèt moun anndan. Men. Alò, moun pa moun fizik. Bon, gen moun fizik nòmal tou. Men youn nan bagay, m te di yè swa, konnen gen moun ki pale an d'autres langues ki pa gen anyen a vwa avèk le Saint-Esprit de Dieu. Men gen moun ki pale an d'autres langues ki se Lespri de Dieu ki itilize l. Amen. Epi jou an, m p ap site non moun nan, donk, ki vini, m santi moun sa a, l ap fè levanjil. Yon jèn fi legliz la. M espere ke chak jou ke li toujou met nan tèt li, li itilize sin de imilite. Li pa gade l pi wo pase sa. Men, m kwè ke Bondye ap fè l gras. Amen. Antanke yon jèn fi, li fè efò. Paske a tout ke m ap chache pwiz nan chak grenn moun ki anndan, m pa ka jwenn yo. Chak moun ki t anndan jou an, m santi ke chak moun sa yo te gen Lespri de Dye anndan yo. Paske si yo pa t genyen l, m te ka, kòmsi kouran m ap chache a, enèji an, yo fèk sot deyò a. Yo gen rad sou yo. M pa ka jwenn li nan moun k anndan yo. M pral fè pwofil ba. Lese tonbe. Jou vandredi sa, se pa jou sa m te konvèti. M vin la nan dimanch. M vin legliz nòmal. Men nan dimanch mentnan ou vini an, sanble te gen yon sèn, sanble te gen yon pwosesyon, an kèlke sòt. Èske w sonje kisa k te rive w nan dimanch lè w rantre legliz la? Pastè, m ap di w, yon moun ki jis vin legliz, kòmsi, donk, li gen dwa rete, donk, le dyab di m ap itilize l, li gen yon espri, pe enpòt espri ki nan tèt li. Men avèk yon moun k ap travay pou le monde invisible. Moun sa kòmsi peu importe, lè espri a nan li menm, li konnen. Lè espri a ekate l, li konnen. Alò, si ke m se yon manm konsa, espri a nan mwen, m konnen. Poukisa m pral di w m enkonsyan? M konnen lè espri a anndan m. M konnen lè espri a avè m, m konnen lè m ap tande. Donk, lè m antre legliz nan jou an, pou m sensè avè w, m te chaje. M chaje. E sa fè ke m te di w, jou an. Chaje lespri. Wi, m chaje espri anndan m. Anndan w. Byen si. E chak lè m vin la nan dimanch lan, donk, bon, m fè ti degre m. E sa fè ke m te di ke legliz lan, m pa di ke se yon bèl tanp, se yon gwo tanp. Men se pa pou gwo tanp lan pou gade, se vi w pou gade. Se pa gwo tanp lan ki enpòtan, se pa dèske tout moun ap wè w sou rezo sosyo, y ap wè w ap adore nan gwo legliz. Men se kisa ou vin regle nan gwo tanp sa. Epi jou an, e la m te chita. Swa sou twazyèm ou katriyèm ranje, bon, chèz, m chita. Donk, m santi ke m ap fon reyon anndan legliz lan, nan tout kat kwen anndan. M santi m ap brase bil legliz lan. Men, lè m vin, lè Alfred rele m pou m kanpe la, donk, m santi kòmsi pandan m ap fè yon reyinyon pou m frape yon fòs nan mi an pou l rebondi, pou l pran nan, pou kòmsi pandan l ap pale an, e se fòs sa k vin frape m ankò. M ap repran pou nou. Lè m kanpe a, m fè yon fòs, m frape l nan mi an pou l vin frape moun k ap pale nan mikwo a. E fòs lan tounen vin jwenn ou. Fòs lan se mwen. E se sa k te fè w tonbe a. Egzakteman. E pou moun ki sur les ondes, e se dimanch la ke l ap pale an, donk mwen pa t la, men m gen rapò la, e ke sa te vrèman emouvan, e yo di m menm plizyè gason pa t ka kenbe w. Se le ka. M ap di w, m ap brèf a chak grenn moun ki la. M panse ke m ap ekri yon dokiman, donk m p ap vann li. M ap fè chak moun kado yo. L ap itil chak grenn moun ki la. Mwen gen jèn fi, lè m chita la, lè l ap adore an, ou konn sa ki touche konsyans mwen? Se paske gen de seri de jèn fi, mwen menm, Yvenson Etienne, m prive yo de libète yo. Ou prive yo de libète yo. De jèn gason ki te ka la, ki te gen dwa nan yon lòt ministè oubyen ki te gen dwa kèlkepa sou tè sa. Men akoz dè zespri, akoz de espri de vanjans, akoz le dyab, m prive yo de sa. Ou prive yo. Alò, eksplike sa un peu. Sa tradui vrèman. Kòman ou fè sa? Kisa ou anpeche yo fè? Gen yon seri de moun, pastè, donk ou anlve yo tou vivan, gen de seri de jèn gason fè yo fou nan lari, gen de seri de moun ou fè l malad, endikape yon kote, donk li prive l de tout libète l. Wow. Gen de seri de moun ki te nan depatman Nip, li pa nan, ou anlve l, li pa nan depatman Nip, l al tonbe Jakmèl, yo pa gen kontwòl kisa l ap fè ankò. Moun sa l vin varye. Pandan w ap di sa, èske n ka pale de yon jèn fi ki te nan vi w? E pandan yon ti tan, pandan w ap pale de sa, e moun yo pa konnen sa, men te gen yon jèn fi ki te nan vi w, e kilès li te, kòman sa fini? Bon, sensèman, donk, wi, m te gen yon jèn fi nan vi m. M te renmen l anpil. Men sensèman, donk, antanke yon imen, m pa t vrèman gen santiman pou moun. Se premye moun ke m pral gen nan vi m tou, donk ki pral aprann mwen sètèn de choz. E sensèman ke lanmou an te resipròk, te konpatib, te renmen l anpil. Alò ke l montre m kèske sa, li aprann mwen renmen. Lè m di l konn ap fè rezistans, li aprann mwen renmen. Men l pa t janm ka konn ki moun ke m ye. Men, gon jou samdi, li kite travay li, li vin lakay lan. Epi, papa m kòmanse pale avè l, pou papa m, m di papa m, èske w ka kòmanse pale avèk entèl pou mwen, pou kòmanse dekri l dans le temps passé, ki moun ke m te ye? Men m pa t vle l konnen nan tan prezan m ap pale avè l lan m te sa. Men, m fè papa m al touche premye fwa m te, anvan m te konvèti, pou m ka rive sou sijè avè l. Epi li di m, Baby, m ap tounen nan travay lan bak, demen si Dye ve, dimanch m ap tounen. M pa pale sa avè l, men m te pral ba l verite. M te pral di l ki moun ke m ye. Paske pafwa nou gen dwa kouche ansanm, tandike l panse m la, m pa la. Pafwa kòmsi m vin rive. Aie pitié, Seigneur Jésus. Aie pitié, Seigneur Jésus. Aie pitié, Seigneur Jésus. Ke Seigneur a ba w fòs pou temwaye. Ke Sentespri de Dye sele w, ba w senti pou temwaye, pou libere nanm ou. Au nom de Jésus de Nazareth. Malerezman, jou a, m pa gentan di l sa. Men pandan m ansanm avèk li, m pase plizyè jou, m pa wè nan zye. Men li menm, li pa janm konn poukisa ke m pa wè nan zye. E vin rive yon moman dèske le monde invisible mande manman m ansanm avè l pou m bay li avèk tout manman m. Demwazèl la ansanm a manman w, yo mande w pou bay li. Egzat, egzat. Epi, m pa t vle bay, kòmsi yo vin lese tonbe manman m. Yo vle se li pou m bay. Epi, nan madi, Pandan li fè midi, m santi espri an, li pouse m. Epi li di m konsa, èske w p ap fè sa m di w la? M di m pa kwè sa posib. Epi nan menm madi swa, entèval, pandan m fin pale avè l, epi espri an anfas mwen. Poko gen 5 minit depi m fin pale avè l. M pa wè nan zye. Ou pa wè nan zye. Non. Espri an fè w avèg. Poko gen 5 minit. M pa wè nan zye. Epi, te gen yon jennonm ki, m te pase yon chanm, epi m santi m pa byen, epi mwen al nan douch lan, lave tèt mwen, eksetera. Jennonm nan rele l. M di jennonm nan, èske limyè anndan chanm mwen toujou limen? Li di m wi. M di m pa wè l. Li kòmanse ap kriye, panike tèt li, m di non, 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 non. Ou pa t malad nan zye avan sa? Non, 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 m pa t malad nan zye sou sa. Epi, misye rele matmwazèl lan. Matmwazèl lan kòmanse panike, eksetera. A tout sa, espri ap toujou di m, toujou di m pou m bay li. Epi nan menm sware a, a tout m pa wè, se pa wè pou m pa wè, m plonje dans le monde invisible. M ale, m di men sa k pase, m bezwen. Yo di m fòk se jèn fi an pou m bay. Epi, m ale, m bay san pa m. M ofri kè m. Paske m te deja, m deja malad nan kè a deja, akoz de pwazon an m te pran. Donk, m bay kè m. Donk, ou bay kè w nan plas jèn fi la. Avèk, kòmsi pou m ka sove ni li menm, ni manman m. Donk, ou malad ni nan kè, ni nan zye. Egzak. Jiska prezan? M toujou malad nan kè a, zye a toujou ap ban m ti panik, men sa ira. Donk, m pa vle bay jèn fi a. Men li menm, li pa ka konprann sa. Donk, papa l se yon pastè, men manman l se yon dam misyonè. Youn nan bagay m ap di chak grenn moun ki la. Si w ap fè levanjil, fè l. Amen. Pa kite se yon moun ki fòse w fè l, men avèk konsyans ou, fè l. Epi m di, lè m malad lan, manman pran telefòn, matmwazèl lan mete manman sou liy nan, epi gon lòt moun ki pran apèl lan pou mwen pou m pale a manman. Manman pa priye avè m. Manman pa priye avè w. Non. E tandike avan m pa wè nan zye an, m wè ke se yon dlo sal m pral met pye m ladan, papa di m, atansyon, pa mete pye w ladan l paske dlo a sal. Epi l fè dlo a pwòp. M pa wè ki fason li fè dlo a pwòp. Depi jou an m ap mande pou m pale ak papa l antanke yon lidè legliz, li pa janm ban m pale avè l. Pou jiskaske m gen dènye randevou avèk yon frè nan madi sa pou m pale ak papa, yo pa fè m pale avè l. Epi m pral pa wè nan zye. Papa se yon lidè nan yon legliz. Yon pastè. Yon pastè. Epi, pandan m malad lan, pou manman priye avè m. Olye manman priye avè m, manman di matmwazèl lan kite m. M di bon, pa de pwoblèm. Men, m fè tout sa k depan de mwen pou m fè matmwazèl lan kite m tou. Paske m pa ka kole avèk moun twòp. M pa ta renmen moun ap nwi m, baby, cheri, cheri. Nan lè pou m ta fè yon bagay kòmsi nan lè sa li nan telefòn avè m, sa li nwi m. Ou te konn ostil avè l. Wè, wè, wè. Kòmsi m vin rive yon moman m santi m nwi, m santi m pa ka viv avèk moun, fòk m viv pou kont mwen. Ou te konn frape l tou? Bien sûr que oui. Se nòmal. Vin rive yon moman, donk, nou vin enkontwolab. Men li pa janm ka konprann sa k ap pase a. L ap di m, depi ou pa t konsa, konsa, Yvenson, ou jounalis, ou konn pale, eksetera, fanmi mwen, donk, m vin rive yon moman, m s'en fiche de tout sa l ap di m. Paske sa m bezwen se pou relasyon an kraze. Men li pa janm konn, li pa janm met sa nan tèt li. Pou jiskaske m chwazi, m di m p ap bay matmwazèl la. M bay kè m. Yo di m kè a, li pa sifi. Yo di m èske m asèpte pou m pa wè nan zye a pandan tout rès vi m, pou m sove l. M asèpte. M pral tounen pa wè nan zye a yon dezyèm fwa ankò. M pa wè nan zye a nan madi, nan vandredi m pral wè nan zye. Kèlke semèn pli ta, m pral pa wè nan zye ankò. Tout sa, se pou m bay matmwazèl la. M vin rive yon moman, m di non, m p ap bay li. M ap bay tèt mwen pito. E se pou rezon sa k pèmèt aske m te met kontra, yo te siyen kontra sa avè m pou 5 oktòb sa. Donk, ou te gen kontra sou lavi w pou 5 oktòb. Egzakteman. 5 oktòb pou yo te pran lavi w. Egzak. Ban m envite sè Marla avèk sè Naomi vin nou fè yon ti pale. Paske de moun sa yo, alò se tout yon ekip ki te angaje yo dan lapriyè, e nou p ap ka mennen yo tout vin fè yon ti chita ansanm avè nou. Men moun sa yo se temwen okilè de 5 oktòb sa a. Paske lòske. M vin okouran de 5 oktòb lan, mwen menm pèsonèlman, e m ale an priyè. M di, Senyè, m pa dakò sa. M pa dakò l, menm jan Ezekyas te resevwa nouvèl ke l pral mouri, li te refize l, ebyen, mwen menm tou, mwen mete mwen à la défense de ce jeune homme e m pa dakò ni 6, ni 7, ni 8, ni 2023, ni 2024, ni 2025, jiskaske tan ke w te deziye pou l viv lan, pou l viv. Men moun sa yo pral di w ke se pa t yon konba ki te fasil. Pandan ou menm ou te lakay ou ap dòmi, ap manje, nou genyen yon douzèn de moun ki te dan lapriyè anndan sanktyè sa a. Nou te sanse entène frè Yvenson, e efektivman vre nan 5 oktòb lan, yo vin chache l la devan la, nan pòt legliz la. Kite mwen premyèman fè yon ti pale avèk sè Marla, e en peu de mots, sè Marla, e 5 oktòb, kisa sa te ye, kòman sa te ye 5 oktòb? Bondye beni nou, mwen salye nou nan non Jezi. E 5 oktòb, nan, alò depi nan 4 oktòb, nou te gentan la, paske nou te di konsa, nou p ap kite Yvenson pase 5 oktòb lan lakay li. Donk depi nan 4 oktòb, nou te vini la, nou di n ap dòmi avè l, n ap pase tout 5 oktòb lan avèk li. Men nan demen nan 5 oktòb, alò nan, depi nan 4 oktòb, bagay lan te myèl pou nou la, paske li te vrèman, vrèman pa t fasil, e Yvenson tou te gentan konnen tout sa ki ap pase, men nou menm, bò kote pa nou, Dye t ap montre nou tou. Men sa ki ta pral kòmsi, kòman m te ka di, èske m ka di brize m, se lefè ke nou tout ki t ap priye, Bondye kominike nou chak on fason diferan, men pou l di nou menm bagay. Donk, lè mwen menm nan 4 oktòb, nan sonj ke mwen te fè, mwen wè se on sentsèn k ap fèt, epi m wè ou mande Bondye yon lòt dat. Kounye a m di non, pastè pa ka mande on lòt dat. Si gon lòt dat, sèke Yvenson ap mouri. Li ka pa mouri nan 5 oktòb lan pou la gloire de Dieu, pou petèt nou pa soti wont oubyen pou non Bondye pa pase nan betiz, men on lòt dat. Epi lè nou leve nan maten, nou, m mèt di nou m ekri dat, m di w ke nou enkonsolab paske nou di kòman nou pral parèt, kòman moun pral wè nou ke n ap priye avèk on moun ki p ap viv. Men nou pa janm di Yvenson si Dye ap bay kò l. Sa ki pral epate m se sè Naomi, nou ka gade jenou li. N ap wè on pakèt mak nan jenou l. Lè nou pa konn kisa pou nou di nan priyè ankò, Naomi pran tout legliz lan, l ap mache sou jenou l, l ap kriye pou l ap di Bondye konsa, èske w p ap di n anyen? Nego, Esther, frè Caleb, frè Alfred, epi n ap tann lè Yvenson vini, kisa nou pral di l? Paske sa ki te rete nan lespri m avan l te di Jakòb konsa, èske w si ke legliz ou an kapab? Men Naomi te di yon bagay, Naomi di, piti ke nou ye, men Bondye nou an li gran, li toupwisan. E lè mwen, epi mwen rete sou pawòl sa, men m pa janm ka di kijan m santi anndan m. Paske tout sa ki nan lespri m, se premye fwa mwen menm avèk frè Alfred rankontre a Yvenson. E mwen Dye te fè m yon gras, jou m rankontre a Yvenson, li rann bagay yo tèlman fasil nan lespri m. Si l pa t fè sa konsa, m pa konnen, li jis mete l nan nivo m. Men sa l t ap di yo, li di w ke l t ap pale avèk frè Alfred, li pa t vrèman fokis li sou mwen. Pou Bondye te ka mete m nan lòt nivo, pou m pa fokis mwen de sa l ap di yo, sèlman m santi anndan m pou m fokis mwen sou Jan premye. Epi m rete la nan Bib mwen, epi li menm l ap pale. Kòman pou nou kòmanse? Kisa pou nou di l? Men li menm m konnen bò kote pa l l ap veye lè. Epi kè a vin kòmsi kòmanse ap ajite. Kè a vin ap bouje. Epi Nawomi jwenn on vizyon pou nou fè. Alò, si nou te la, nou te ka di e maji. Men Bondye konnen poukisa li te mande nou fè sa nan 5 oktòb. Kounye a nou ale, n al achte lòt rad. Wi, nan 3 oktòb, avan 5 oktòb, n achte lòt rad pou nou reabiye l. Epi nan mitan la, nan 3 oktòb, nou mete Yvenson kanpe. Se kòmsi nou batize l yon fason. Paske se premye fwa m wè bagay sa. Bondye mande nou pran po, mete dlo ladan l, mete Yvenson kanpe, vide dlo a sou tèt li, sou tout kò l nèt. E se sa k pral epate l. Paske tout 3 oktòb, Yvenson potko janm renonse vrèman. Se kòmsi l potko janm konvèti. Tout lè, nou pran pasyans avè l, n ap priye avè l, men espri yo te vin pa t ka manifeste ankò. Piske yo pa t ka manifeste, men l toujou tonbe, kè a konn pran l nan yon nivo kòmsi l pa ka respire, li pa ka chita, epi nan bouch li, l konn ap bay yon seri de kim. Kounye a, lè li wè nou vide dlo a sou tèt li, epi nou fè sa, apre sa, frè Alfred avèk frè Caleb, yo ale, yo dezabiye l. Epi lè Yvenson ap parèt la, se kòmsi gon ekla. N ap gade Yvenson, kounye a m di, waw! Naomi avèk Nego, tout moun se waw, waw, m ap di, woy! Yvenson kòmsi ap parèt sou nou tankou yon moun ki tèlman briye, epi li menm tou, li reponn, li di, timoun, m santi m se yon ti bebe ki fenk fèt. Amen. Kounye a, lè l di sa, epi m santi m soulaje, men nou pa janm di l ke si Bondye ap livre kò l. Epi lè nou vin ekri dat, epi dat di konsa, li revoke sa, e Bondye ka bay Yvenson menm plis ke 15 an. Epi lè dat vin pale avèk nou, li remonte nou, kounye a nou replonje nan lapriyè ankò. Epi se nan aswè nan 5. Kounye a lè bagay lan kòmanse mare, epi pandan nou ap priye konsa, epi Nego wè yon gon gwo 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 chat ki vini, si nou ta wè li still kanpe nan pòt sa, li mete 2, m ka di 2 ponyèt anlè, epi 2 pye li nan mach la, epi li kanpe nan vit lan, men li pa ka rantre anndan legliz lan. Epi pandan nou la, epi sa k pral epate mwen, pandan nou chita nan mitan la, epi Yvenson kòmanse chante, te gen 99 mouton yo byen gade nan pak la. Epi lè l kòmanse ap chante, epi prezans Bondye anvayi espas la, kounye a m ap gade Yvenson kounye a k ap prezante lavi l, epi ki rete nan kouplè sa, Senyè, pouki men ou yo tout blese? Aswè a anpil pikan pèse yo. Aswè. Epi n ap lamante, n ap kriye, n ap kriye, n ap priye. Epi se lè sa manm wè twa espri yo ki vin chèche Yvenson. E Yvenson wè yo, men l pa di nou anyen. Li pa di nou anyen, li sèlman chita, epi n ap chante. Alò, ban mwen fè yon ti eklèsisman. E, m ap pas vin ba l yon segonn. Vini, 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 vini. E, m konnen ou trè egzostif, men vin, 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 vin. Pandan chak, nou chak, mwen avèk madanm mwen, nou Georgia lakay. E nou fèmen an priyè ansanm avèk ekip lan ki anndan legliz lan k ap priye. Madanm mwen pa konnen gon chat ki nan pòt lan, men pandan n ap priye, e kisa Dye te montre w? E pandan ke pastè Steven di ke li revoke e li pa dakò pou Bondye livre kò Yvenson pou l pran nanm nan, li di lè l retounen Georgia fòk li jwenn Yvenson. Epi nou di n ap rantre nan priyè pandan ke team nan, paske nou pa t janm dekonekte avèk team nan pandan ke yo la. Pandan ke yo la, y ap priye, epi mwen menm avèk pas, nou plonje dan lapriyè. E vè minwi, nou fè yon priyè nan chanm nan à nul autre pareil. E nou di, Seyè, nou pa dakò, nou pa dakò. E pas nan priyè li, li di, m gen randevou avèk Yvenson pou m chita, pou m pale avè l. M pa dakò. Nou fin priye, epi, à mon grand étonnement, nou fin priye, nou pa leve sou jenou nou, pas rete sou jenou l, mwen menm mwen rete sou jenou m. Epi m plonje nan yon somèy. Lè m plonje nan somèy lan, m pa konnen, m panse dòmi pran m. Mwen gade, m wè se mwen menm ki la, nan kafou legliz la, antre kay la e legliz lan. Epi lè m vini pou m rantre, mwen wè twa moun ki kanpe devan pòt lan. Men espri ki de, men moun ki devan avan an, moun ki devan an, tankou jan frè lan chi kanpe devan pòt lan, se yon granmoun nwa, e mens, granmoun. Men sou figi l ou wè l move paske li gon ajannda. Li gen yon ajanda paske li vini pou l vin fè yon bagay. Pandan ke l rive devan pòt la pou l rantre, epi Sentespri de Dye bloke l nan pòt la, li leve men l, li mete nan poto pòt la, nan bò pòt la, epi pandan li mete men l pou l leve pye l, epi se kloure l tou kloure la. Pye a, men an, tou kloure. Epi dèyè do l gen de lòt moun. De lòt moun yo, moun klè, e ki genyen figi endyen. Epi yo kanpe, men yo pa ka rantre. Mwen menm tou, m vin pa ka rantre, epi m ap obsève, epi m leve nan dòmi an. Epi m di, waw! M di, gade yon vizyon ke m fè. M di, lènmi an te vin chèche Yvenson vre, men l pa ka rantre o non de Jezi. Men mwen menm, mwen pa konn kisa k ap pase. Epi yo fin priye nan landemen maten. M kwè se nan landemen maten oubyen nan 6, nan 6 oubyen 7. Nan 6. Epi pandan ke m ap pale avèk yo, m ap di yo ke Bondye ban nou yon viktwa. E li p ap mouri, l ap viv. Epi lè m ap eksplike, lè m ap eksplike sa, frè Yvenson sezi. Paske menm sa ke Bondye montre m nan dòmi an, li menm li te gentan wè l. E sè Esther, gen plizyè lòt moun ki te gentan wè chat la ki devan pòt lan. Alò, lè w di te gentan wè l lan, e frè Yvenson, ou wè twa espri yo ki te vin chache w. Espri sa yo, donk, depi jou ke mwen, depi apre 3 a, espri sa yo la. Depi apre 3 yo la, yo detache yo, paske ou gen manda 5 oktòb. Non, non, non. E vandredi, jou vandredi a te 5. Nan 4, ki te jedi, te gon sèvis isi a. Ok, nan, e lè sa m te dòmi legliz la. Epi, espri yo te gentan la. Espri yo menm akonpanye moun antre la. Men, se nan moun k ap lapriyè avè m yo, espri an te bezwen. Epi, nan apre sèvis lan fin tèmine, Ok. M ap kalkile avèk espri an m wè. Men, sa ki pral enpakte m nan dosye an, se pa Espri yo rantre sou ou ansanm avè w, yo sou ou. Se pa sèl sou mwen senpleman, pastè. Donk, pa bliye ke se yon legliz. Wi. Se pa de se yon legliz, pou kòmsi pou pa jwenn lòt moun ki te vin lapriyè la. Nan jedi sa, te gen moun espri an rantre avè l la. Men se moun ki t ap lapriyè avè m yo, espri an bezwen pou l jis domine youn. Men sa pa t posib. Epi, aprè, m ap kalkile pou kont mwen, m di, lè madan pastè fin pale sou sa, m di, men madan pastè pa konn ale nan mond envizib. Paske gen moun ki di l ale, se kisa moun nan, kisa w t al fè? Kòman w te fè ale? Kisa w te konn fè? Paske gen moun ki jis di, bon, m te chwazi kòmsi gon ekip choz m p ap ka di legliz lan. Paske fin di w li la, sa te rive nan legliz kote m te ye a. Pandan gon reyinyon, yo envite m nan yon reyinyon komite legliz lan, gon dyak, m esplike, nan nayivte m, m esplike, m di men kòman m te fè tèl choz, tèl choz. Apre 2 jou, dyak lan pa dyak ankò. Dyak lan kite legliz, al nan mond envizib tou. E se pou sa k pèmèt aske gen dwa, tout moun k ap tande m la, m gen dwa gen de seri de kesyon poze m, m ap pase sou li. Gen de seri de kesyon poze m, m chwazi pa reponn. Gen de seri de bagay ke m p ap ka di w. Men eksperyans tan l pa t piti, li te laj. Men tou senpleman ke m ap di Ozana Tabènak de Gras, kontinye lapriyè Bondye paske Bondye fidèl. Li gran. Donk, ou wè 3 espri yo k vin chache w, yo te. Byen si, m wè espri yo vin chache m. Donk, malerezman, sa pa reyisi. Amèn. E m ap, espri an se jan madanm pastè a dekri m an. Byennерezman. Byennерezman. Se jan madan pastè a dekri m espri an ki etone m. Ki epate w paske li pa t la. Non, sa vle di, jan de choz sa yo, fòk s on moun, fòk ou ta ale nan mond envizib pou w abitye wè espri sa. Jan l dekri yo, se egzakteman espri ki te devan la. Te m bay pèp la yon flash. Talè, talè. E, èske, pou pi senp pou yo ka konprann, èske nou wè, nou konn abitye wè kòman Endyen abiye? Jan nou wè wòb ki sou Endyen yo, kòmsi dekoupe konsa, epi gon, sa vle di, espri prensipal lan, ki se yon gwo gouvènè dans le monde invisible, deplase an pèsòn vin la. E sa se li menm ki te chèf bann lan, ki te akonpanye avèk de lòt. M pa bezwen di nou detay. E se sa ki enpakte m pou m di, men kòman fè pou yon moun pa konn ale yon kote? Donk, kòman l fè konnen jan de espri sa? E se pa dèske m kretyen kounye a. Non, kounye a, m se yon vrè kretyen. M pa vòlè kabrit ankò. Amèn, amèn. Frape men w pou sa, frape men w pou sa. Frape men w pou sa. Donk, eskize. Maten an, lè m leve, apre sa k fin pase a, e legliz lan, avan tou. Dimanch lan, m espere ke chak grenn moun ki te legliz lan te beni. Amen. M espere ke pastè Sam rejwenn nan ankò. Amen. Amen. M gen 5 pwòch mwen ki dans le monde invisible. Gen 2 ladan yo ki te la dimanch lan. Anndan isi a. Wi. M panse ke chak moun ki la m pa di yo anyen. Se sèl Jacob ke m fè sekrè sa. M te di sa. Seyè, m espere yo tounen ankò, o non de Jezi de Nazarèt. E dans le nom de Jésus de Nazareth, m rale yo, m rale yo, m rale yo pou yo retounen, pou yo fè konesans avèk Sentespri de Dye. E priyè sa pas fè an, se priyè sa ke m te fè pou Yvenson. Paske nan lè ke m tande Yvenson vini, pa gen anyen nan mwen ki di m ke Yvenson te vin konvèti vre. Sa ki te nan lespri m, se ke mond envizib voye l a yon manda pou legliz la. E m te di ke sa p ap pase, bon, m tou pran nanm sa pou Bondye. M sonje m chita devan konpitè m, m ap travay, pandan ke m konnen ke gen moun nan team nan ki te yon jan fistre avè m. M di yo ke Bondye pa t ban m manda pou m te priye pou Yvenson nan jou ke l te vini la a. Bondye te ban m manda pou m te priye pou yo, pou Bondye te ka kouvri yo. E se priyè sa ke m t ap fè pou yo. E aprè, lè m te vin fin priye pou yo, m rantre nan lapriyè, mwen priye pou Yvenson. Epi Dye di m, Maestro Dony se temwen m. Dye di m, m gen kontwòl Yvenson deja. Men gon seri de bagay m ap kite fèt, se pa paske m pa gen kontwòl Yvenson non. M gen kontwòl sitiyasyon an, men m bezwen pou Ozana konnen pwisans mwen. Paske gen moun ki legliz lan ki pako konnen la puissance de Dieu. E se etonan pou mwen nan tout pale l ap pale e li di yon pakèt bagay. Gen moun ki gen 20 an, 30 an, 50 an anndan legliz epi yo tankou pay. E evènman sa, sa ki fèt lan la, se pou lafwa anpil moun kapab grandi. Pou yo kapab kwè ke mond envizib lan li reyèl e Bondye li menm li reyèl. Mond envizib lan gen pwisans, men Bondye pi pwisan. Pastè, èske m ap di nou de bagay, m panse ke nou pral mete fen. Pi gwo feblès yon legliz, se lajenès. Le monde invisible p ap janm vize yon lidè avan. L ap vize lajenès avan. Tande wi lajenès. Donk, m ka pran Jèn moun yo ki sur les ondes, e, tande. M ka pran egzanp ki klè. Èske ou panse ke, yon egzanp, Mala gen timoun. Yon espri p ap janm vin tiye Mala avan. L ap tiye, si espri an bezwen Mala, l ap tiye youn nan timoun yo pou l fè Mala soufri. Si Mala fè rezistans ankò, l ap tiye lòt la. Pou jiskaske Mala vin adore. Se de menm pou yon legliz. Kisa y ap fè? Y ap mete, se lajenès le dyab ap itilize avan. Imedyatman ke l gen kontwòl lajenès, ou menm antanke yon lidè, w ap kòmanse di, kyèt, m pa ka konprann sa k ap pase anndan legliz lan, w ap kòmanse dezidrate, w ap kòmanse dekonekte. Pou jiskaske, bon, lè w vin gen yon gwoup entèsesè menm k ap lapriyè, w ap wè nan mitan yo, se de kòn, se toujou gen divizyon, toujou gen pawòl anpil. Donk, youn nan bagay ke m te ka konseye lajenès, se rete dan lapriyè. Evite, evite fè kòlè, evite panse ke w se kèlke choz. M ta renmen ke chak grenn jèn k anndan legliz la, konsidere w kòm yon poul ki pral monte bwa chak aprèmidi. Bese pou w ka monte. Imedyatman ke w monte twòp, chak fwa ou gen dwa fin adore yon sèvis, pa panse ke dèske moun t ap beni, ou gentan touche syèl la. A chak grenn sèvis ou fin adore, te gen 10 moun ki beni, chak 10 moun sa yo, ou mèt konnen gen, yo, m pa ka konnen, non, si, yon egzanp, si te yon moun ki t ap dirije, moun sa pèmèt aske pèp la te beni, imedyatman ou mete pye w deyò legliz la. Ou gen yon lejyon k ap swiv ou. Wow. Imedyatman ou t ap preche, moun te beni legliz la, imedyatman ou mete pye w deyò. Ou gen yon lejyon k ap swiv ou. Nan chak ti detay w ap fè pandan jounen an, li jis ap veye yon etensèl senpleman pou l antre. Rien de plus. Yon ti kòlè, yon ti ògèy, yon ti pawòl anpil, eksetera, eksetera. Pou jiskaske l bezwen, pou jiskaske l fè sa l ap fè a. Wow. Nou tande wi, pa vre? Mentnan, sè Naomi, rakonte m istwa chat la, paske m ta vle moun yo konprann, alò ke nou laba, nou Georgia, n ap priye, madanm mwen wè 3 espri ki bloke nan pòt la, e men leve, se tankou l kloure, pye leve, se tankou pye a kloure. Epi, apre nou travèse 5 lan, nou tonbe nan 6 nan maten kounye a, epi se lè sa a n ap tande koze te gon chat. Ban m istwa sa a. Bondye beni nou. Mwen menm pèsonèlman, m pa t wè chat la. Paske nan nou tout la, Bondye mete ansanm nan, Bondye itilize nou chak yon fason diferan. Pa egzanp, gen nan mitan nou, Sè Nego ka wè espri a vizibleman. Men le pli souvan mwen menm Bondye itilize m pou m resevwa dikte de sa nou gen pou nou fè. Se sa k fè nan jou 3, aprè nou te fin lamante, e yonn nan bagay ki make m plis nan eksperyans sa, se de bagay. Dikte Sentespri Bondye te ban mwen avèk lè a fè kontra. Aprè ke nou fin lamante pou Bondye, aprè lè nou te ap eksplike w afè kontra. Kisa? Se pandan, dans la soirée nou vini pou n fè veille de nuit. Mwen menm pèsonèlman, m tèlman te gentan fatige, depi lè m parèt, m di mesye dam yo, wè mwen menm, se dòmi m ap dòmi jodi a. Lapriyè pou mwen, paske m santi m manke fòs pou m lapriyè. Epi m kouche, men m ap fè ti priyè nan kè m. M santi ki pa twò ale avèk nivo konba n ap mennen an. Men pandan maten an, m ap lapriyè. Epi, se pandan koral la te gon vèy de nwi y ap fè, epi maestro Dony mande pou l fè priyè minwi avèk nou. Imedyatman, yo leve baryè a, koral la ap antre, m santi yon fòs ki pran m atè a k mete m kanpe. Epi pandan fòs la pran m ki mete m kanpe, m kanpe nan liy lan. Jiskaprezan, m tankou se yon moun ki pral resevwa yon bagay, m pa jwenn rekòmandasyon pou m priye. M kanpe nan liy lan, m kenbe men. Tout moun ap lapriyè, m kenbe men m. Epi se kòmsi m tande yon vwa ki di m, fè chak moun ki anndan, youn anbrase lòt. Epi menm kote a, m di koral la, an nou chak nou bay yon lòt yon anbrasman damou. Epi pandan n ap anbrase konsa, n ap anbrase konsa, nou santi la prezans de Dye k ap touche nou youn lòt. Epi kantik kòmanse monte, n ap adore, n ap adore, n ap adore. Epi, lè nou fin adore, koral la fin ale. E se la m pral kòmanse lamante. Paske bi a pa t pou n te priye pou koral la. Bi a se te pou Bondye te montre nou egzakteman sa pou nou fè pou Yvenson. Paske nou fèmen tèt nou pandan plizyè jou. Epi chak midi, oubyen chak 11 è avan midi, frè Jacob al dèyè Yvenson pou mennen ba nou pou nou fè lapriyè, pou nou lapriyè avè l. Epi chak jou sa yo, nou fè yon eksperyans diferan. Epi jou sa, m di, Senyè, depi otre jou nou la, n ap lapriyè. Kòman m fè santi m pa t gen fòs pou m te fè anyen, koral la annik rantre, se kòmsi m wè w ap fè m lapriyè pou timoun yo pa di m anyen pou Yvenson. M di, Senyè, bi a se Yvenson, se pa koral la. Epi la, m kòmanse santi yon doulè. Se pa nenpòt ti doulè. M gen yon doulè k pran m anndan sa a. M kòmanse woule atè la premyeman. Pandan m ap woule atè a, m ap woule atè a, m santi kòmsi woule atè a pa itil anyen. Epi, m kòmanse mache sou jenou m. Dabitid, m pa menm ka fè 25 a 30 minit sou jenou m, m pa kapab. Epi m kòmanse lamante, toutan m ap lamante, m santi m gen pouse pou m fè tout legliz la, tout chè a, tout legliz la, tout chè a sou jenou m. Men ap kriye, ap mande Bondye gras. Men gras m ap mande a, li pa pou Yvenson, li pou nou, pou Bondye kapab di nou egzakteman sa pou nou fè, paske se Bondye k antre nan sa nou ye a. Epi pandan m ap lamante, n ap lamante, n ap lamante, n ap lamante, lè nou fini, epi mwen menm mwen monte e kabann m kouche, epi pandan m kouche konsa, pandan m pral kouche, epi m santi Sentespri de Dye ap dikte m yon seri de bagay, m rale telefòn mwen, epi m ekri yo. Pandan m rale telefòn mwen, m ekri yo, nan demen maten, dabitid, depi m jwenn yon bagay pou m fè, m toujou tann yon dezyèm siyal pou m ka asire m ke se lavwa de Dye k ap pale avèk mwen. Epi nan demen maten, nou leve, pandan m ap rakonte mesye dam yo, men kisa m santi Bondye t ap di m, epi swa sè Nego oubyen sè Esther te gentan fè yon vizyon, li wè yo monte machin mwen an, nou tout nou monte machin nan, n al achte. Pa kont, anndan sa Bondye ap mande m pou nou fè pou Yvenson, fòk nou deplase nou tout nèt pou yo akonpanye m pou n al anndan shop la pou nou achte rad pou nou mete sou li. Li di nou kijan pou nou achte rad la. E pandan m t ap resevwa dikte a, se pa yon vizyon, se pa yon rèv. Men se kòmsi m chita konsa, zye m klè, epi m gon dikte m ap ekri. Alò, fò nou di tou anndan sa, e talè an frè Evenson di m, ke l pa abiye nenpòt, e jis pou abiye. Donk, e lè l abiye, chak sa l mete yo, yo gen yon bi, yo gen yon objektif. Donk, Dye mentnan enspire w chanje rad sou li. Wi. Epi pandan l fè sa rive la men Sonn, nou santi Sonn on ti jan, lè m ap di vrè mo a, nou santi Sonn on ti jan dwòl, yon ti jan zuzu. Epi m ap di, Senyè, sa w ap dikte m nan la, l ap mande pou Yvenson fè nou konfyans. Epi, lè Bondye delege nou, nou antre nan chòp la. Men nan lespri m, youn nan bagay ki te atire atansyon m, se lè Bondye ap di nou pou nou vide po dlo sou tèt li. Kòm li batize deja, n ap vide dlo a sou li, epi gen pawòl, n ap fè l fè deklarasyon sou lavi l, epi gen de pawòl pou l repete. Pandan mwen menm m panse m ap annik rantre nan douch la, paske m wè dwoum yo gen yon seri de po ladan yo, n ap pran dlo, n ap vide sou tèt li. Epi se kòmsi m ap resevwa dikte a, epi m ap jwenn oryantasyon de jan pou m fè l. Menm kote m panse avèk po ki nan douch la pou m pran dlo a, epi se kòmsi Lespri de Dye ap di m non, se pa konsa. Epi ba, nan lespri m, li vin parèt yon po gradye ke m konn itilize pou m brase pwodui oubyen pou m mezire pwodui lè m ap fè pwodui chimik yo. Yon po ki gradye, li di w egzakteman ki kantite pou w mete. Epi pandan po a parèt nan lespri m, epi nan lespri m parèt tou yon dlo pirifye, ki se yon dlo trete. Lè m leve m ap eksplike mesye dam yo, nou pral achte, nou pral achte rad pou Sonn, nou pral achte po a. Lè m rive anndan, a mon grand étonnement, n ap chèche po. Pandan m rive kote po yo ye a, po m te wè nan lespri m nan, m pa wè l egzakteman, men gen lòt po gradye ki anndan tienda. Epi mwen wè yon ti po ki gen yon tèt wouj ladan l. Epi m pran po a, m di, a, tèt la gentan vle di le sang de Jésus. Epi nou al peye, nou fin achte sa n pral achte yo, nou al peye. Lè m fin peye, dabitid, lè y ap vann yon bagay, yo toujou met etikèt, yo mete pri l vo a sou li. Men nan po nou achte a, nou jwenn li ekri avèk yon fet nwa ki pa ka efase, 100. Epi lè m wè l, sa vin atire atansyon m, men se aprè n fin peye po a. Epi m wè anba make 100, tèt la wouj ankò, m di, bon, le sang de Jésus ni anlè ni anba. Nou vini la. Epi, Bondye te rekòmande nou pou n achte yon galon dlo, epi sè Maladi gen galon dlo pirifye anndan. Epi nou pral priye sou rad yo, n ap priye sou dlo pou nou fè sa nou gen pou n fè, n ap tann Sonn vini. Epi gen youn nan timoun yo ki di nou, ann debouche, èske n mèt debouche dlo a pou n vide l? N di non. Paske gon afè de mank de konfyans jiskaprezan ki poko fin rezoud, n ap debouche l lè Sonn la. Epi nou met tout rad yo sou galon dlo a, nou lapriyè. Epi lè n fin lapriyè konsa, nou vide dlo, nou fè egzakteman sa Bondye te di nou di a. Se pandan m fin vide premye po a, m te menm bliye deskripsyon m te jwenn nan telefòn nan, epi sè Mala repete, n ap vide twa po dlo sou tèt li. Lè nou fin vide twa po dlo, frè Caleb ap vide dlo, vide dlo, n ap vide dlo. Menm mòp pou n te seche dlo atè a, Lespri de Dye te di nou priye sou li. Epi pandan nou fin fè sa nou gen pou nou fè a, n ap swiv vizaj Sonn pou nou wè èske l pa deranje. Men, lè l parèt, yonn nan priyè nou te genyen se pou Bondye pa kite kè l deranje, paske sa nou pral fè a la, menm mwen menm, m etone. Paske menm ou menm ki kretyen, gen de bagay w ap wè yon moun fè devan w, si w pa konprann, w ap fè vye kòmantè sou li. Epi, lòske n fin fè sa, Sonn pa deranje, men li rete silans, li pa di twòp pawòl. Se toutan nou prale, n ap poze kesyon, èske w santi w anfòm? Ou santi w byen? N ap pale avè l. E se pandan l rive lakay li epi l ap di nou kòman li santi l tankou yon ti bebe ki apèn fèt. E, men depi jou nou fin seche dlo atè a, mwen menm m santi la voix de Dieu di m, tout bagay fini. Lè m panse tout bagay fini, se annik ranmase pakèt nou al lakay nou, paske nou gen plizyè jou n ap dòmi leve, nou pa byen manje. Epi, poutan, se montre Bondye te montre nou. E se jou sa Sonn vin ap temwanye nou di n se egzakteman jou sa li santi l livre l totalman. E yonn nan bagay ki te etone m se paske lè nou fin, lè Sonn ap fè deklarasyon avan n vide po dlo sou li a, li tonbe atè a. Li tonbe atè a, nou santi se yon lespri ki te frape l. Paske lè l kòmanse deklare, e w ap gad nan vizaj li, senserite nan sa l ap di a. Epi lòske l tonbe atè a, nou pa menm fè 2 minit. Epi lespri a soti nan kò a, li kanpe, l kontinye nou fè sa nou gen pou n fè yo. E sa k pral fè nou jemi plis lè Bondye montre nou e l ap livre kò Sonn. Se pandan n t ap pale la avèk Sonn, li chita la. Sonn ap pale de relasyon l te genyen an, kòmsi w santi s on jèn ki anvi viv. Ou santi gon pakèt bagay li ta renmen reyalize nan vi l. Lè l ap pale de bonè, pou n ap di l gen bonè nan Jezi, se sèlman nan Letènèl ki gen bonè. M ap di l aswè a, lemonn ofri nou yon pakèt bagay pou montre nou gen bonè, men se nan Jezi ki gen bonè. Mak telefòn vini kounye a, yo montre nou si nou gen gwo mak telefòn, sa kè nou kontan, nou anlè. Lòt ane yo vini avèk yon lòt, nou p ap janm jwenn satisfaksyon nan lemonn. Satisfaksyon an soti anwo menm lè w pa ka manje. Lòske w konnen zye Bondye sou lavi w, ou konnen bagay yo p ap ret konsa paske gon wout Bondye ap fè avè w. Letènèl ba w lapè. Gon pawòl Bondye di ankò ki fè kè m kontan. Eskize m pa si m yon ti jan long. Ki fè kè m kontan. Nan Sòm premye, la parole de Dieu fè nou konnen, lòske, se yon nan revelasyon Bondye te ban nou nan semèn nan tou, lòske ou anba zèl Bondye, Ou tankou yon pyebwa ki plante bò yon rivyè dlo. W ap bay fri nan sezon. Yon pyebwa k poko bay fri, fèy li yo toujou rete vèt. Sa vle di dèfwa gen bagay nan lavi w, ou poko rive lè pou pote fri non, men fèy ou yo rete vèt, ou santi frechè a k ap soti nan dlo a, k ap monte nan rasin nan. Si w gen malè w debranche, branch lan ap sèch, y ap koupe l jete. Men gon lòt bagay ankò, an depi de tout sa n ap viv nan lavi nou, lè n se pitit Bondye, Bondye toujou ban nou yon soulajman, e sa k fè l di, dans de verts pâturages et d'ombrages doux, Dieu dirige ses chers enfants. Sa vle di malgre bagay yo difisil, Bondye toujou kanpe avèk nou. Se sa k fè etanke jèn, gaspiye jenès nou lakay Bondye, paske poko janm gen moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye pou yo soti wont. Sa vle di nan jou sa yo nan bagay ki te fè kè m kontan, se paske m te santi Son te sou wout bonè a aprè 3 sa, lè l fin fè deklarasyon an. E lè m ap gade tout sa l t ap di l t anvi yo, Dad. Epi pou Bondye fin montre nou tout bagay fini, dans la soirée ki te 4, Epi se lè sa tout moun kòmanse fè vizyon ke Bondye ap livre kò Sonn. Tout sa l t ap di la ap remonte nan lespri m. Nou vin pèdi fòs. Dabitid, Bondye konn pale avè m nan kantik tou. Pandan nou chita atè a, tout moun ap di men sa Bondye montre m, mwen Bondye pa montre m anyen. Alò, pou n kapab plis klè, nou tout fè vizyon ke l ap mouri. Wi. Epi, mwen menm, tout moun ap di sa yo wè, sa k fè rèv, Bondye potko janm montre m anyen. Se pandan yo annik fin bay nouvèl la, m santi zantray mwen ap dechire. Epi, nou te chita sou chèz la, m avanse chèz pa m nan, m kouche sou vant. Pandan m kouche sou vant, m panse, O mwen Bondye, Senyè, montre m yon lòt bagay, paske se sa nou t ap atann. Epi kantik ki di, Quel repos céleste, Jésus, d'être à toi. Se lè sa m santi nouvèl la rive tout bon vre sou mwen. Epi lè sa vini, nou vin ap lapriyè. Men gen yonn nan medam yo, swa sè Nego oubyen sè Estè, m pa sonje kiyès ki te di sa. Epi, li di, An, an nou vin bay Bondye glwa. Men, nan jou m ap lamante a, lè m rive la, se kòmsi pandan n ap lapriyè, epi yon sèl enspirasyon m jwenn pou m di nan priyè a, Senyè, menm si kè nou ta deranje, ke volonte w fèt. Menm si kè nou ta deranje, zantray nou ta chire, ke volonte w fèt. Epi pandan m atè a la, gon afè kontra ki flache nan lespri m, men ki pa rete nan lespri m. Epi nan jou aprè, lè sè Mala, premye rèv li te fè a tou te montre gon moun ki te dwe debranche, men te gon posiblite, te gon bagay nou te ka di pou l pa debranche. Lè l vin fè vizyon afè sentsèn nan ankò, epi aprè, Nou kòmanse bay Bondye glwa, n ap kriye sou chè a, n ap adore. Se mizik adorasyon, nou p ap kriye pou lòt bagay non, n ap adore, n ap adore, n ap adore pou n ap di Bondye ke volonte l fèt, men tanpri, gade pou l wè si l ka elwanye sa pou nou, fè gras, fè gras, fè gras. Epi se aprè, e li vin jou, sè Mala vin ekri w. Tousuit aprè, pandan m pral retounen kouche ankò nan menm plas la. Alò, fò ateri, wi. Wi. Pandan m pral rekouche nan menm plas la ankò, epi se kòmsi lavwa de Dye ap dikte m pou afè kontra. Epi m tou pataje bagay kontra avèk ou. Nou vin prezante Son on nouvo kontra, epi tout sa w te vin di nou yo vin ranfòse revelasyon Bondye te ban nou yo, epi ki pral soulaje kè nou enpe, ki fè nou vin konprann ke gen bagay ki p ap rive ankò. Gloire à Dieu. Ekout, mezanmi, li fè 9 è 22. Ah, fò m kite w ale. E ki moun ki te wè chat la? M pa vle, m pa vle. Ki moun ki te wè chat la? Sè Neg, kot sè Nego? Kote w? Ou tu es où? Vini, fè vit, kote w, kote w? Kote l ye? Bon, m ap rele sè Nego, sè Esther, vini, sè Esther. Vini, vini, rapidman, rapidman, rapidman. E nou vle salye a tout ami des ondes k ap tande nou. Èske nou konnen nou te gen pwogram 8 è pou 9 è sou radyo a? Jiskaprezan, yo kite nou sou lèzond. Frape men w pou Radyo Gras 103.3 FM ki ouvè liy yo jiskaprezan e pou y ap tande temwayaj. Donk, rapidman, pitit fi m. Chat la, ban m istwa chat la. Ok, Bondye beni nou. Non, fò pale fò, wi. Ok. Se mwen menm avèk Maestro Doni ki te wè l, paske Maestro Doni te avèk nou nan vèy de nwi an. Mwen twouve sa biza, lide m just di m konsa pase, tout moun yo chita yo fè yon gwoup y ap priye, lide m di m pase fè wonn la, epi mwen al fè l vrèman. Epi mwen wè chat la plake de pye l nan mi an, nan vit la alò, epi lòt pye l yo atè. Men mwen m pa konn wè chat gwosè sa mwen menm, m pa konn wè chat gwosè sa, ni m pa konn wè chat fè jan de mouvman sa yo. Men Maestro Doni di konsa l pa konprann sa tou. Men nan vit la l al plake pye l, mwen menm ak Maestro Doni ki te wè sa. Donk pandan JR bay vizyon ke espri yo bloke nan vit lan, epi fizikman, vizibleman, nou menm nou wè yon chat ki bloke. Gwo, gwo chat. Gwo, e pa ti chat nou konnen, yon gwo, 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 gwo chat. Ya, li plake de pye l nan vit la yo. Sentespri de Dye bloke l nan vit lan. Wi, li. Men yo di m pòt la te ouvè. E m kwè l te demi. Demi. Demi ouvè, ya. Chat la pa rantre. Non, li pa rantre, li rete nan vit la. Pou konbyen tan konsa chat la te rete? M pa sonje, sèlman m wè sa biza epi m kòmanse, m kontinye priye. Epi apre sa, yon moman apre, m just pa wè l. Ya. Amen. Byeneme, frape men w pou levanjil. Frape men w pou la pwisans de levanjil. Frape men w, frape men w, frape men w, frape men w, frape men w. Frape men w. Frè Evenson te gen yon kontra 5 oktòb, jodi a m nan novanm. Amen. Frape men w ankò pou sa. Frape men w. Frape men w. Frape men w. E nou pral lapriyè. Wi. Alò, te genyen yon bagay tou nou bliye pale de li. Nan lè 5 oktòb lan pral apwoche, alò nan semèn ki pral rantre pou 5 oktòb la, Yvenson te genyen yon mak ki te tankou yon dat. Kounye a, men m la m fokis sou li, epi tanzantan chak jou. Alò, nan vizaj li, pou moun k ap tande, nan vizaj li te genyen. Kounye a m wè l pa, m pa wè l ankò menm. Li la, epi m ap di, timoun nou pa wè yon mak nan vizaj li? Epi tank n ap priye, n ap priye, epi lè nou pral apwoche 5 oktòb, bagay lan pran tout kò l nèt. Kounye a, epi m di konsa, waw, kisa nou ap fè? Epi m ap di sè Miloudine, e ou menm ki nan bagay medsen, èske pa gen yon pomad oubyen yon bagay pou nou bay Yvenson pou nou pase sou li? Epi sè Miloudine ap di, a nou pa ka ba li medikaman konsa. Kounye a m di, men si bagay sa pran tout kò l, men sa k nan vizaj li an vin ap elaji. Epi lè n ap gade nan tout ponyèt li, nan do l, tout lal yo li di li pran tout kò l. Epi sa ki pral etone m, lè sè Naomi nou vide dlo a nan 3 oktòb, epi nan lè 5 lan vin rive, kò l vin tankou yon bagay ki transfòme, kòmsi ki restore. Tout bagay yo soti, yo disparèt. Se kòmsi yo jis pase yon laser, yo retire tout sa k te nan po l yo, epi li vin nòmal. Frape men w pou Jezi. Frape men w. Leve kanpe sou pye w. Leve kanpe sou pye w. Nou pral lapriyè. Nou pral lapriyè pou frè Yvenson. Kote pyanis mwen? Ban m yon ti. E avan ke nou pral lapriyè, yon bagay ke mwen vle note pandan ke sè Naomi di ke li fè moun yo priye pou linite. Frè Yvenson te di ke nan 3 demon ke m te wè devan yo, e sa ki devan an se li ki te andyable ki te vin chèche l la, men lòt 2 yo se demon de divizyon. E demon de divizyon an, yo la pou yo kreye divizyon. Sa yo te vin fè, si yo te kapab rantre, e sa yo te vin fè, se te mete yon divizyon antre gwoup lan ki t ap priye an, epi pou youn te tonbe atake lòt, epi pou sa k mechan k vin chèche l la, pou yo te ale ansanm avèk li. E Bondye pa t kite sa fèt, paske Bondye te gentan bloke menm sa k te pi mechan an, menm chat la pa t ka rantre, Bondye te bloke l o non de Jezi. So m ankouraje w, ou menm ki legliz, ranmase pye w, paske bagay lan li pa fasil. E nou tande ke li di sa, li di sa, li di gen anpil moun ki legliz, yo vin legliz tou, men se pa paske y ap regle anyen serye. M tou leve, leve, ou mèt leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe. N ap ankò yon fwa, n ap salye CS, Radio Grâce 100.3 FM. Yon gwo kout chapo pou ou, homme de Dieu, ki apresye levanjil, ki konnen la puissance de l'évangile e ki mete stasyon radyo sa an disponiblite pou ke levanjil kapab preche. Felisitasyon, bravo, e franchman, ou pran kè nou aswè a. E frè Yvenson ta renmen di, ou pa wè se yon predikatè. Konbyen moun ki wè se yon predikatè de levanjil ki la? E l anvi di w yon dènye pawòl. Ba nou minit ankò pou l di yon dènye pawòl. Donk, jou 3 sa m te di, m se yon moun ki renmen di jou yo, se yon lendi oubyen yon madi òdinè. M te di mesye dam yo, sa se yon jedi ekstraòdinè. Donk, m te jwenn posibilite m te gen dwa devni yon ajan anndan legliz lan. Sa trè fò, di sa ankò. Ou te jwenn posibilite. Apre dimanch ke m sot legliz lan, m te ka yon ajan anndan legliz lan. M te gen dwa fè sanblan ke m konvèti, tandis ke m toujou stil nan tout afè m. Ou te ka fè sanblan w konvèti, poutan ou t ap yon ajan. Epi, ou konnen akòz ke mwen refize sa, menm moun ki te. Oh, ou di ou refize sa. Sa te pwopoze? Byen si, pandan 2 fwa. 2 fwa? Wi. M refize sa, epi lòt moun ki nan mond envizib yo tou, dè pwòch, dè zanmi. Nèg yo kòmanse pral menase m. Ebyen, m foure tout kò m kay Bondye, m asèpte, m fè l konfyans. E nan dimanch k ap vini, m panse ke dimanch sa fè 3 dimanch. Aktyèlman la, jiska prezan, manman m poko ka pale. Pandan m legliz lan, yo rele m, yo di manman m ap detire, y al lopital avè l. M di pa lapèn pou manman m ret lopital, paske sa l genyen se pa maladi lopital ke l genyen. Voye l lakay li. Ebyen, piske fanmi an konnen ke m te ka retire manman m nan sa l ye a, il suffit ke m te jis klake dwèt mwen, se lè manman m t ap sòti ladan. M chwazi, m di non, m p ap fè l. Tandi ke m te gen yon choz ki nan men m, se mèkredi. Jodi a mèkredi, sa bay 8 jou depi m remèt malal. M te ka geri manman m avè l. Non, m pa janm fè sa. E jiskaprezan manman m poko ka pale. E majorite manm nan fanmi manman m koupe konvèsasyon avè m. Nou konn sa k bèl la? E Bondye li menm mete yon lame zanj disponib pou mwen. M pa santi m deranje dèske fanmi m pa pale avè m. Zanmi ap rele m Yvenson, ou pa, ou sanwont, ou dis, ou dat, manman w fòme w, sesi, ou ka geri l. Ou konnen? Donk, avèk pwisans. Ou konn sa k bèl lan? Se paske menm sa yo mande m yo, se yon ekip boutèy ke mwen genyen nan yon manwa familyal ki ka fè yon pakèt dega. Moun nan vin menase manman m dans la matinée, dans la soirée, manman m malad. E jiskaprezan, m di m p ap bay yo. Olye m bay yo, m ta pito kraze yo 50 milyon fwa. Yon bagay ke m te gen nan men m pou l fè m mal, m pa ka ba ou l dèske manman m malad pou al kontinye fè mal. Non, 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 non. Si se la volonté de Dieu pou manman m mouri kote li a, li mèt mouri. Men, yon sèl grenn bagay, m di Bondye pa kite m wont. Amen. Pito kenbe men m ke m kenbe men w. Paske si se mwen ki kenbe w, m ka lage w. Bondye fidèl e fè Bondye konfyans. Ke Bondye. Konbyen moun ki vle dakò avè m ke Dye ka geri manman? Non sèlman Dye ka geri manman, men non, rete la, rete la, rete la, rete la. Men Dye ka egalman geri kè frè Yvenson. Konbyen moun ki dakò sa avè m? Èske n ka dakò pou n lapriyè? Ou menm ki sou lèzonn k ap tande temwayaj lan, silvouplè jwenn kè w, lespri w ansanm avè nou. Paske menm Dye sa ki t arete frè Yvenson retire l nan le monde invisible, ebyen menm Dye sa li ankò pwisan e l ap opere toujou dè mirak, dè e dè mirak. Si w kwè sa menm jan m kwè l lan, m kwè nan semèn nan fò n gen bon nouvèl de manman. Èske w dakò sa ansanm avè m? Men mwen, men mwen vin ofri lavi mwen, lavi mwen. Ah, resevwa mwen, resevwa mwen. Nan non Jezi. Nan non Jezi. Di sa ankò, men mwen. Alelouya. Pa gon moun ki la ki anvi bay Jezi lavi li? Aprè tout sa w fin tande yo. Si pa gon moun la ki bezwen Jezi aswè a, ou menm ki sur les ondes, pa gon moun konsa ki bezwen Jezi aswè a, rele telefòn ou wè sur les ondes. Oubyen voye yon tèks, di w bezwen Jezi. Kèlkanswa kote w ap tande vwa sa a, chache Jezi. Chache Jezi. Pa gen pi wo pase l. Pa gen pi gwo pase l. Li di, je suis l'Éternel, voilà mon nom. Je ne donne pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Pa gen pi gran, pa gen pi wo pase l. Avant lui, il n'y avait point été formé de Dieu. Et après lui, il n'y en aura jamais. Èske gen moun aswè a? Èske gen moun ki bezwen Jezi sa? Vin o lavi mwen. Lavi mwen. Resevwa. Resevwa mwen. Nan non Jezi. Kounye. Sispann, sispann. Alelouya. Kounye a m ap. Sispann, sispann. Oh. Sispann, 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 oh. Pou mwen, kounye a. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Sispann, sispann, sispann viv pou mwen, oh. Lonje men w bò isit, lonje men w bò isit. Nou pral lapriyè. Nou pral lapriyè. Lonje men w. Non li se frè Yvenson Etienne. Kòman manman w rele? Marise Charlot. Marise Charlot. Marise Charlot. Dans le monde invisible, yo konn rele non yo. E yo konn fè nenpòt bagay avèk non moun. Ebyen, aswè a nou kanpe dans la présence de Dieu. E nou rele nanm Marie Charlot, kèlkanswa kote l ta bloke a, kèlkanswa kote maladi l lan sòti, rasin li, sous li, aswè a, dans le nom de Jésus de Nazareth, nou pral deklare ke sè, je dis sœur, je dis sœur, que Marie Charlot guérit au nom de Jésus. E fò n tande temwayaj la, e fò l konnen kòman l geri, e fò l dakò aprè sa l fin tande pou l bay Jezi lavi l. Frape men w pandan w ap priye. Frape men w pandan w ap priye. Frape men w, ouvè bouch ou, ouvè bouch ou, ouvè bouch ou. Yes, Lord. Yes, Lord. Seyè, nou beni non w, nou egzalte non w aswè a. Mèsi, Seyè, pou prezans ou ki anvayi nou aswè a. Mèsi, Seyè, pou levanjil ou k ap preche. Mèsi, Seyè, pou temwayaj sa yo. Alelouya. Temwayaj ki fè nou, oh, anvi viv. Temwayaj ki fè nou renmen w davantaj. Temwayaj ki fòtifye nou davantaj. Men Seyè, aswè a, aprè temwayaj sa ke nou tande an, nou egalman tande kòman lemonn envizib ap atake a fanmi frè Yvenson Etienne, o pwen ke manman l malad etène e yo pa konnen si l ap viv. Men o non de Jezi de Nazarèt, nou deklare l ap viv. Nou deklare l ap viv. Menm espri ki pa kite Yvenson mouri 5 oktòb sa, se menm espri sa nou mande, alelouya, al chèche nanm sè Marie Charlot pou ke Senyè, alelouya, li menm tou kapab gen pwòp temwayaj pa l. li menm tou kapab fè konesans avèk ce sauveur fidèle, ce sauveur adorable, ce sauveur éternel qui peut guérir, alléluia, qui peut sauver, qui peut faire toutes choses. Donk, aswè a, nou jwenn, alelouya, kè nou ansanm, lespri nou ansanm, paske w di kote de twa asanble ou la, e non sèlman ou la, ou di depi nou ini nou ansanm tout bon vre, youn ak lòt, kèlkanswa sa n mande an, w ap fè l, Seyè. E sa kè n dezire aswè a, se pou Marie Charlot geri. Sa kè n dezire aswè a, se pou Yvenson Etienne geri de pwoblèm de kè, geri de pwoblèm, oh, d'avègleman de zye l, Seyè. Nou mande w aswè a, non sèlman pou manifeste prezans ou, Seyè, men osi manifeste pwisans ou, Seyè. Ba yo lavi, ba yo lavi, Seyè, ba yo lavi, Seyè, ba yo lavi, Seyè, ba yo lavi, Seyè. Bay Yvenson Etienne lavi, bay Marie Charlot lavi, pour ton nom, pour ta gloire, pour ton honneur, pour ta splendeur, pour ta gloire, Seigneur. Seyè di tout sa n mande dans le nom de Jésus de Nazareth, w ap fè l. E nou leve men nou anlè, Senyè, kòmsi la ou met onksyon sou lavi li. E nou deklare nan non Jezi de Nazareth, dans le nom de Jésus de Nazareth, Marie Charlot, ou geri au nom de Jésus. Leve lopital la, rantre lakay ou, ka nou chase tout demon maladi, tout demon ki t ap anpeche w viv, tout demon ki te mete w kouche yo, nou kwape yo, nou mare yo e nou jete yo dans l'abîme. Nou deklare w libere, ou libere au nom de Jésus de Nazareth. Qu'il en soit ainsi. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit de Dieu. Amen. Amen. E nou fè ofrann deja. E avan w ale, Sentespri de Dye enspire nou pou sèvitè an ba w yon lanmen e pou l onksyone w. Paske w pral fè yon wout ou pa konn ak kiyès ou pral rankontre. E w ap pase devan grenn pa grenn pandan w prale. W ap tou pase, l ap ba w lanmen e l ap wen w. Epi w ap tou sòti pou w al fè wout ou. O non de Jezi. Lwil lan kite m di w, se pa lwil la ki gen mirak, men obeyi san konprann. Amèn. W ap jis pase, si w prale, epi w ap jis pase, l ap ba w lanmen, epi w ap deplase. Amèn. Sispann viv, sispann viv, sispann viv pou mwen. Kounya m ap viv pou ou. Sispann, sispann, sispann.